Trè rapid, nou pral pale de fwontyè Meksik ak Etazini, gen anpil nouvo nan koze sa. Men yon lòt bagay, si e pa je w ou wè l, ou ka pa vle kwè l non. Ou konnen te gen manifestasyon nan lari Pòtoprens, pa vre? Ou ta ka imajine w ki sa k pase aprè manifestasyon an? Bon, mwen menm, m pa la pou m plede di w yon seri de bagay, men m vin fè w wè ak je w. Ou menm, w a pote konklizyon an. Rete la. Bonjour, bonswa entènèt. Kouman nou ye? Mwen se Kesnel Dorlean. Se toujou pi gwo plezi m genyen lè m ap di w mèsi. Mèsi paske w kontinye sipòte m nan tout sa m ap fè. Franchman, m pa imajine èske vrèman m merite sa. M pa konnen kisa m fè pou m merite sipò w. E m pa konn kisa m ta ka ba ou an retou. Men ban m pwofite ti tan sa pou m di w mèsi. Mwen ekstrèmeman rekonesan lè m wè w toujou ap pataje kontni yo, ou toujou pran ti tan pou klike sou ti pous anlè a, ou kite yon like sou videyo yo. E ou pa janm sispann reyaji. Franchman, m pa gen mo pou m remèsye w. Kontinye konsa. Bon, anvan m pale de fwontyè Meksik, sa w panse si nou pale de sa k te pase nan Pòtoprens lan pito? Ou dakò? Anben ann ale. Ou te konnen te gen manifestasyon, zòn ayewopò te bloke. Donk, moun yo te pran lari. Moyiz Janchal frape beton an, frape lestomak li la a. Ou vle tande misye k ap pale? Bon, m kite w tande l pito. Apre sa, mwen menm m ap kontinye eksplike w. Annatandan, n ap mande pèp ayisyen an kontinye goumen, vin rejwenn nou sou goudwon an, paske nou pral pran lari pou n al delivre mesaj la devan Palè Nasyonal. Pèp ayisyen, jodi a, nou rive kèlke mèt de Palè Nasyonal. Tounen nou tounen, n ap avanse pi fon toujou, jiskaske Jovenel Moïse ale. E nou vin lanse yon mesaj bay mesye boujwa yo, blan yo, pou yo nou di yo, nou reprann grandèt peyi nou, nou vin sèmante, tounen nou tounen, se kle a n ap vin rape nan men Jovenel Moïse. Pèp ayisyen, pa antre lakay nou, mobilizasyon jiskaske Jovenel Moïse tonbe sou pouvwa. Kenbe la pa lage, tann modòd, mobilizasyon kontinye jiska 7 fevriye. Mèsi. Ou ka remake sa, deklarasyon Moïse Jean Charles yo pa chanje. Se toujou menm Moïse la ak menm foug la, menm fòs la. Misye se youn nan nèg ki gen anpil kouraj pou l batay. Donk, misye se yon militan politik ki gen anpil fòs. Men n ap mande, enèji sa yo, èske yo pa ta ka itilize nan yon sans vrèman k ap pote rezilta? M pa la pou m jije mesye Moïse. Men m la pou m jije petèt, m la pou m bay opinyon m. Pou m di, èske vrèman mobilizasyon yo, jan yo fèt la, yo pote rezilta? Si wi, ann kontinye. Sinon, ann rebat kat la pou n fè l yon lòt fason. De tout fason, ou konnen trè byen, opozisyon an dedouble la a, 7 fevriye 2021, fòk Jovenel ale. Se sa yo di. Men yon lòt bò, Jovenel li menm, ou konnen trè byen. Li di, si yon nèg bezwen pouvwa, pa gen lòt mwayen, se pran wout eleksyon. E se sa k fè li menm, l ap sige san gad dèyè nan referandòm ak eleksyon nan ane sa menm. Se pa mwen ki di l. Se mesye a menm ki di sa. Ou vle tande l? Jodi a fò moun k ap dirije antann yo. Moun ki nan opozisyon antann yo ak moun k ap dirije. Paske se pou sa ke pèp vote. Li pa vote pou li voye moun batay youn ak lòt. Li pa vote sa. E se pou sa mwen menm depi jou m rive sou pouvwa pou rive jodi a, m pa janm goumen a pèsonn. Jamè. Dayè, yo pale de la demokrasi a la Jovenel. Si se mwen n ap tann ki pou pèsekite nou, mesye dam, nou p ap janm jwenn sa. M tande anpil pawòl pale, e gen de veleyite diktatoryal. Men, depi septanm, wi, konsèy elektoral la la. Mezanmi, vini. Vin kòmanse, dayè m kontan m wè ke ministè jistis voye kantite pati politik. Se 286 pati politik, se sa peyi a genyen. Sa vle di tout pati politik yo gentan nan men konsèy elektoral la, l ap wè, epi pa bliye m nome yon minis. Se pou sa m nome yon minis ki la pou fè relasyon ak pati politik, pou fè relasyon avèk, pou regle zafè eleksyon. Se sa, se pou sa m nome l. Sa vle di jodi a nou an mòd kanpay. Mesye! Si Jovenel vle eleksyon, pèp lan li menm, kisa l vle? Èske pèp la vle tranzisyon? Bon, kòm m pa gen posiblite pou m pale ak tout pèp la yon sèl kou, men m ka pale avè w, di m ou menm, kisa w ta renmen? Tranzisyon ou eleksyon? De manyè legal, se eleksyon. Paske se li ki rantre nan kad lalwa. Lalwa pa pale de tranzisyon. Sof ke lalwa di an ka ou prezidan an pa ta ka kontinye fè manda l pou yon rezon ou yon lòt, lè sa a yo pral pran yon jij nan lakou kasasyon, li menm pou l kontinye fè rès manda a. Sa se sa konstitisyon an di. Men opozisyon an li menm, li wè bagay la yon lòt fason. Nou p ap jije pozisyon opozisyon an, lwen de la, byen okontrè. Nou konnen si pa gon opozisyon, moun ki sou pouvwa a pral fè sa l vle. Non, fòk gon opozisyon li menm k ap veye, k ap korije. Donk lè sa a ap gon ekilib. De tout fason, kèlkeswa pozisyon w, 2021 ou 2022, ann asire nou si gon bagay k ap fèt se pèp la k benefisyè. Ou dakò avè m nan pati sa? Men èske w konnen apre manifestasyon an te gen kanaval? M poko ap pale w de kanaval Jakmèl la non, kite m pale w de sa Pòtoprens lan anvan. Wi, apre manifestan yo fin foule beton an, ee moun k ap danse kanaval yo yo menm di pa gen lechwa, m pral danse paske se kanaval. Ou vle gade? Men ta sanble gon ensidan malerezman ki vin pètibe moman anbyans lan. Ensidan sa a se nèg ak zam, sou moto, ki yo menm tonbe si tire katouch. Bal pasi pala, fè moun yo kouri e yo menm yo di pa gen pawòl danse isi, pa gen bagay konsa, pèp la nan mizè se pa moman pou n danse. Ann fè yon ti gade kouman sa te ye anvan. Ah chéri, sa w ye la? Kesyon demokrasi an Ayiti se yon bagay ki difisil pou n defini. Pou anpil moun, demokrasi se frape lestomak mwen jan m vle pèsonn moun pa ka di m anyen. Ou gen rezon si se sa w panse. Men tou, li pa t ap fè sans si demokrasi a li te nan yon sèl bò. Demokrasi vle di kisa egzakteman sa w wè ki te fèt an Ayiti a? Nan maten ou manifeste, nan aprèmidi mwen m al danse kanaval. Oubyen nan maten m manifeste ou menm aprèmidi w al danse kanaval. Si m pa vle manifeste ou pa ka fòse m manifeste. Si m pa vle danse kanaval ou pa ka fòse m danse kanaval. Pa fè m bagay konsa. Pa fòse m renmen prezidan Jovenel Moïse si m pa vle renmen l. Pa fòse m renmen André Michel si m pa vle renmen l. Ou pa ka fòse m al legliz si m deside al danse vodou. Sa se demokrasi. Ou pa ka ouvè radyo w byen fò pou anpeche m tande mwen menm sa m ap tande a. Se pa paske w ap pase yon mizik evanjelik pou anpeche m tande mizik vodou ke mwen menm mwen vle tande a. Sa se demokrasi. Dwa pa w fini kot dwa pa m kòmanse. Ansanm, nou ka viv menm kote, nan tolerans, pandan nou tout ap respekte lalwa. Sa se demokrasi. Men kounye a, kiyès ki t al tire sou kanaval la? M si e sèten, si se te sou manifestasyon yo te tire, e bagay la gate. Men poukisa gen tire sou kanaval la? Finalman, kiyès ki responsab tire sa? E se kesyon sa m vle w reponn mwen. 1 nou pa ap jije pèsonn moun, san nou pa lonje dwèt sou pèsonn moun. Men kiyès vrèman ki responsab kesyon sa? M ap tann repons ou paske m konnen sètènman ou menm ou gen repons lan. Petèt mwen menm m pa genyen l, men m si ou menm ou gen repons lan. Bon! Kounye a, Jakmèl li menm, pandan Pòtoprens te chofe nan kesyon manifestasyon, malgre n konnen se yon manifestasyon ki fèt trè pasifik, sinon gen yon moun m kwè ki pran bal, gen vit machin ki kase, men pa anpil. Donk, manifestasyon an, an prensip, tèmine trè byen. Ann swete ke tout bagay kontinye konsa, mobilizasyon an fèt san pèp lan pa viktim. Paske si w di W ap mande pou pèp lan li menm. Li, sa w ap mande a se pou li w ap mande l men fò w sispann fè pèp lan viktim. Paske lè w boule yon kamyonèt se pou pèp la l ye, li pa pou Jovenel. Lè w boule yon machin, se machin pèp la w boule pandan w di se pèp la w ap defann. Non, ann fè l yon lòt fason. Ann atake moun nou dwe atake. Ann sispann bat, kouman yo di l, sa k sot nan dèyè bèf la. Ann sispann kite bourik la pou n ap bat sa k pay la, jan yo konn di l la. Ann bat vrèman sa n dwe bat la. Ou konprann sa m vle di a? Ou pa egare ou se gwo timoun. Bon! Mentnan kounye a, Jakmèl li menm t ap danse kanaval, wè pa wè. Konn Jakmèl s on lòt bagay. Malgre stang te boule, Jakmèl li menm se bon konpa k t ap tonbe. Ou vle gade kijan sa te ye? Hey! Jakmèl cheri! Woy! Woy! Djaz la move! Woy! Woy! Djaz la move! Woy! Kesyon grèv la li menm, m ap envite w gade kòman lari Pòtoprens te reveye pou maten an. Grèv la pa t respekte a 100 pou 100 nan granm maten, men nou ka remake te gen yon rediksyon sou kesyon transpò yo. Men kounye a n ap swiv pou n wè ki kote sa prale, ki rezilta vrèman kesyon grèv lan l ap pote. M ap raple w grèv sa a li fèt nan objektif pou opozisyon an fòse prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa a. On lòt bò, sektè ou ankò pati politik ki nan opozisyon an yo menm, yo raple ankò ke yo genyen yon akò. Nan akò sa a, yo gentan konn kiyès k ap prezidan, kiyès k ap premye minis, kiyès k ap minis. Men yo di yon bagay, yo di pèp lan rete pou l fè travay pa l la ki se wetire Jovenel Moïse sou pouvwa a. Men yo pa pwomèt pèp la kisa vrèman n ap jwenn kòm amelyorasyon, kisa k pral fèt, pa gon plan konkrè vrèman ki prezante pou n konnen nan konbyen tan e men kisa k pral reyalize. Sinon plan an gèlè poko disponib pou nou tout moun ta wè. Antouka m espere vrèman ou te pataje videyo sa ak tout moun, si w potko fè sa pwofite fè l kounye a, pa bliye lè w sipòte travay sa ou ankouraje nou pou n kontinye. Ankò yon fwa m rele Kesnel Dorléan. N ap kwaze touswit pou yon lòt ribrik.